Bonjou tout moun. Èske nou konnen si nou respekte jès baryè yo, nou ka evite ke grip sa a li rantre sou nou, li trakase nou e ke nou pibliye l, nou pwopaje l bay lòt fanmiy nou? Il faut que nou respekte jès baryè yo, lave men nou, evite touche figi nou san ke nou pa lave men nou. Lè nou soti nan lari a, nou rantre lakay nou, lave men nou. Lè nou soti nan lari a osi, evite foul, ok? Pran 2 mèt de distans avèk chak moun ki bò kote w. Si w konnen w malad, evite al wè yon zanmi w, yon fanmi w, yon vye manman w konnen ki aje, yon vye grann ou konnen ki aje. Evite al lakay li. E si w konnen ou malad osi, pa ale pale anfas moun nan pou evite ke w voye de pwojeksyon, de goutlèt de kracha. Lave men nou, 2 mèt de distans, 2 pa de distans, pote mask quand il le faut. Epi, n ap konsa tou, n ap pwoteje tèt nou, epi n ap pwoteje moun ki bò kote.